Yo, Walter, sa k gen la? Sa k pase? Pa m pa wè w non. Ou poze, konsa w lage m? Ah, ou konnen, gon bagay k ap domine m. Non, esplike m. Sa k pase menm? Mwen depi avan w pa vin nan baz la. Konnen menn, aprè baz. Kaka voye sou ou. Mwen k ap bo menn. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou sonje menn, madanm nan t ap fin konn lakay mwen. Ok, ok. Sa k pase? Kaka voye? M ap vin avè w baka. Sa Dayana ki Woy! Kaka voye. Sa k pase? Frè Lalo, e fè bèt ni sak ni krab baz. Yo, sa k pase menm? Kòman fè kite bagay sa rive w menm? Fann mwen te fèmen, monchè. Si fann mwen pa t fèmen, papa, m pa t ap pran nan bagay sa menm. Yeah. Kounya ou seliba la. Lè m rive menm, ki bò w konnen m jwenn Dayana chita menm? Lòt bò a, bò lakay ou a? Wi menn. Yeah. Kounya sa pou w fè la, e met grenn nan mouda w, chache retounen a youn wi. Se sa. Se sa pou m bliye l menm. Pandan madanm nan k ba w tout sa w vle. Non, la e bay. Yon kou menm, Dayana di m konsa. Li te tou gen pou l al Sendomeng, alò l tou ale wi. Menm lè a ka ale. Ban m di w non menm, pandan m chita lòt bò a nan baz mwen m pa wè w baz, kote m konn abite chita. Yeah. Pandan m chita lòt bò a, m wè bèl demwazèl konn k ap voye bagay. Lè yon ti jan ti bagay la, m leve pou m al kote l. Konnen mwen renmen jilèt, mwen renmen file fanm. M leve pou m al kote l, demwazèl tonbe. Kòman l tonbe a? Oh, demwazèl tonbe mwen, kounya m kouri, ou konnen m bay. M leve manzè, m mande manzè sa k pase. Manzè di mwen kidnape l, yo fè kadejak sou li. M di kè, ou konn bagay sa ban m pwoblèm menm. Epi m leve nan fè bagay sa yo, m mande l èske yo pran telefòn manzè di m wi, yo pa pran anyen nan bagay. Yeah. Yo touche l epi yo lage l. Sa vre menm. Ti vòlè bò isit la, papa. Poze w, poze w. M ap pale a yo, poze w. Nèg sa yo menm, fè plizyè ti medam nan zòn nan sa yo. Oh, oh, lè m fin kwaze a demwazèl la, bagay, m rele moun lakay manzè. Bagay, m pale avè yo epi m pran, m al pran moto m mennen manzè lakay li. Yo menm, bagay la menm ap domine m baz. Sa domine m. Yo, kouraj tande, ban m di w yon bagay. Se pa bèl yo te bèl pase sa. Jan w te jwenn madanm nan menm, se yo ki pou w lan, w ap jwenn youn kòmsi ki pi bagay pase l. Ou konn sa m di w non menm? Pa bay tèt ou pwoblèm pou fanm. E dayè m pa fè pèsonn konfyans. Sa ka rive menm m damou bagay men pa panse konfyans m fè yo non. Ti grenn bagay wè m ap chache. Genlè se sa m pral fè di l papa. M konn kijan m vire deja mwen menm. Li menm sa w ap fè menm, w ap vire menm. M vire. Ou pa ka chita la men yon sèl bagay ou fòk yon ti smile. Sis, m pa ka di, m tèlman sezi. Se la wi sis ou te kidnape m nan. E vre? Wi. Pa fè m panse avèk de vye souvni. Ou pa bezwen tris sista, okontrè. Sa k pi bon Bondye fè w sòti an vi. Se sa k pi bon pou nou. Bon sista, depi sa m gen de vye souvni, frè w kidnape m, yo vyole m, waw, m vrèman tris. Antoulèka sista, ann ale. Solèy la twò cho. Paske de vye souvni sa pase, m di Bondye mèsi. Dakò cheri, fò eseye bliye yo. Bon, konnen yon sikatris. Wi, m konnen l ap toujou grave nan memwa w, men eseye bliye yo, ti koukou. Dakò, m ap fè sa. Kounya la mesye, ti jèn mesye, ti jèn chita fè makak. E kote nèg yo bay pou Maxime nan mesye? Wè avan youn fè yon kou la, sa vle di la li pran kòb li, di l anyen. Di l anyen frè m. San lè pa fè di la misye ankò. Ase mwen la pwopoze Gaël nan street, li byen konnen ki game nan fonksyone deja. Ok, m ap tann li la. Ou sista, nan pi pa pitit men ka bòz ti detay sou ti gason an, paske se gras a li menm si jodi a tou, m te ka ekspoze bò lari an. Se li menm ki te ede m anpil, anpil, anpil. Wi. Bon, pa t pran nimewo l, aprè tout sa te pase? Bon, se konnen te vòlè telefòn m, se kounye a m oblije achte yon lòt nouvo telefòn. Anfen. Sa yo konplike. Bon, sis, an fèt, sanble la nan sista, m ale. An nou dread a misye, man. Oh, sa byen la, men. Èske M pa ta ba w respè non, apa. Sa k pase, men? M pa ta ba w respè vre non, apa. E fake ou ye, frè. Kòman fake la? Ki lè fake ou ye, monchè? Sa k pase, men? Ou toujou ap fè m plenyen nan dil yo. Apa m fè w plenyen, men? Pa lavi pou fè m fè w plenyen. Ou fè m plenyen nan dil yo, frè. Ou pa ka fè yon dil, men, konsa la, men. Pou e konsa bagay la pase, men. Ki dil mwen fè? Dil ti dam nan. Sa te nan valiz li non, men. Li pa t gen nan valiz li? Poukisa? Se lè m fini sòti, m ap mache, sot tonbe bò lari a. Ou konnen, m fèb, m pa manje. Se sitou de moun ki fè kadejak sou mwen, sis. Bagay la terib pou mwen. Se ti gason ki wè m bò lari a ki ede m. Bon, m byen di w, se yon bon ti gason boo. Li pa lèd non, antoulèka tou. Men m kontan jès li te fè avè m nan, paske li te ede m. Se pa li menm, bon, m pa panse jounen jodi a m te kapab la. Sista, m ta renmen w rekonèt baz la, m ta renmen w jwenn ou an kontak avè l ankò, paske li fè w bon bagay pou ou. Kòman w ka jere sa pou l te ban tout sa di, m ta renmen w wè l pou remèsye l pou sa. Sa fè m byen anpil. M panse ke se bò lakay li ke m te sot tonbe an, tou sa. M panse ke si m ta ret nan zòn nan ankò, m panse m ka jwenn kontak li, e m panse m ka wè ansanm avè l ankò. Ebyen, kilè n ap fè sa? M ta renmen jwenn li le plus vite que possible. Bon, antoulèka, n ap eseye chache l pou nou ta ka jwenn kontak li, pou li ka pran swen avè l plis. Paske sèl nou genyen, manman nou pa la, manman nou mouri, se nou de a sèlman ki la. Vwala. Ki dam nou te genyen menm? Ah, li pa t genyen nan valiz li toujou? Oh. Glòs yo, pa t ka vann glòs yo? Ah, monchè, tout sa e kòb li ye, wi, frè. E kòb li ye, vi m met an danje, frè. Se glòs sa m te lage l nan E vi m met an danje pou m fè l. Si pandan nou te pran manzè la epi yon bagay te rive m, frè, e pa mwen ki t ap mouri pou pwojè m, frè. Men sa k t ap rive. Ou jwenn glòs w ap vann li, frè. Ah, monchè, m Menm magi ou jwenn li w pral vann li, wi. Tout bagay nèt, wi. Konbyen kòb ou ta ba l pou ti glòs sa? Magi mèt vann 2 5 dola, 2 pou 5 dola, frè, ou t ap ban m 15 goud, frè, ou t ap kenbe 10 goud. M te ba w ti limena pou 25 goud, m t achte yon bobo manje. Kote yo t achte yon bobo manje? Ah, ok, m gon ide. M jwenn ti telefòn, m ap pran nimewo telefòn zanmi m nan pou m ka pale ansanm avè l. M panse konsa m ap jwenn kontak li, m ap ka pale ansanm avè l plis. Sa w panse? Dakò cheri, se yon bòn ide. N ap fè l konsa, epi tout bagay ap mache kòrèk. Ok, dakò sis. Sa di m sa. Men ale non sis. Antoulèka, ok. M fatige sis. Dakò cheri, ann ale. Dakò. Bon, w ap pale de ti glòs la. E telefòn ou te jwenn nan valiz la, ou poko di m. Bon, e pou tèt sa m di m poko la menm. E telefòn m te jwenn nan valiz la? Wi, se telefòn nan. E telefòn? Wi. Konbyen, e de dil telefòn nou te fè? De dil telefòn. Ou te ban m 500 goud pou yonn, ou te ban m 500 goud pou yonn, e lòt la m pa t jere w? De dil. Nou fè 3 dil telefòn zanmi. 5 dil telefòn. Nou fè 3 dil, m pral esplike w. 40 dil telefòn. M pral esplike w. Telefòn ou te pran nan men demwazèl la, iPhone. Men sa iPhone ou te genyen. E pa ou ki te di sa, konbyen kòb ou te ban mwen? Lè sa ou pa t jere m. Dezyèm telefòn ou te vin pran nan men demwazèl bò machin nan, lè ou te rele ba yo vòlè dèyè nou an. E lè sa m te ba w nan di 500 goud la. E telefòn, bon, e poutèt sa m vin la, m vin la pou ou menm. Ou vin la pou mwen. Poutèt sa m vin la pou ou menm. Fò w di m kòman dil telefòn sa jere. O, o, pa fè m sa, monchè. Epi pandan se tan, pran ti glòs. Pran ti glòs, yon ti glòs dèyè l. Glòs vann chè, e fè. E telefòn nan pa vann chè? E telefòn nan pa vann chè, kisa? Fò di m kòman dil sa pase. Fò di m kòman dil sa pase. Ebyen, e nan, ou pase dil glòs la, m pase dil telefòn nan. Ah, glòs la, telefòn nan, e menm. M pa bezwen konnen, frè. Men ti seksi a papa, sa te nan baz avè nou an frè m. Mwen manzè nou fè. Se, kite nou ap fè dil la pou kont nou. Sa vle di manzè pa janm met pye l nan baz la. Tann lè bagay la gra, e lè sa n ap vin genyen nan baz. Men la pou sa nou t ap fè dòmi. Fò chache kontwòl manzè papa. Oh, pa fè sa monchè, ou konnen m ka jere l. Fè, manzè nan baz paske manzè ka itil nou. Menm se kidnape l m ap kidnape l pou mennen l nan baz, m ap kidnape l. Wi, fò l vin la, fò l vin nan baz, fò l vin ban nou sa l ap regle deyò a. Wi, e lè bagay la gra l bezwen frè nou. Sa nou te konn nou te fin nan la menm. Sa t genyen? Sa pa ka t ap fè? Ou bay manzè de kout bwa w fini, w ap bere l, w ap fè, w ap si, w ap sa. Ok, mwen frè m satisfè frè m, m voye bwa m maten, m voye bwa jan, bon, manzè dispoze, bagay sa fè pòz endispoze, bagay sa paske ou konnen bagay kenbe m te kenbe l, menm bwa sa t ap endispoze m t ap fè l leve l ankò. Byen rapid monchè. Ou konprann mwen m pa nan tenten, men de fanm m kenbe, sèl gason mwen, m pa nan bagay Non monchè. Gason nan men, nan met kawotchou sou li, n boule l. Kwè nou pa sa, fanm, e bwa m ap ba yo. Bwa m ap ba yo, monchè. Maten, midi e swa bwa, wè, li gen rezon m pa t kenbe l, m fè l fè tout jounen an, men nou bay sa. Oh, an pa pale sa menm. Ou poko pran lari a, menm. Ou poko pran lari a non, baz. Yo, poze, poze. Ou poko pran lari a, menm. Lè lari a konsa, li wè, lè w apèn te chita bò lari a, m te jwenn yon manje. Nou p ap chita la vin fè djòl soti la non, papa. Ou konnen de m pa gen kòb mwen menm, m ba moun fè. Yo. Papa mwen, mesye, menm si asou yon bèf pran lari, papa. Kite papa, n ap pran lari, monchè. Kote n ap fè lari menm? Non, monchè, n ap Fò n konn street la. Ki street, monchè? Ou konnen n ap pase pa nan raje, monchè, pou n al tonbe pi wo lòt bò a menm, kote nou te pran telefòn. Ou konnen la. Lage manje. N ap Wè, street sa, e ou ban mwen. E pa la m ta fè non, frè. Ann ale, papa. Toujou fè la, monchè. Gade lè ti bouzen an. Nèg ki a pa janm al lakay. Bouzen o! Tann li pase la m pa la. Oh, kòman w ye? M anfòm wi. Men m pa janm wè w piti. M la. Poukò w pa janm vin lakay la ankò? Sa k pase? Ah, ou konnen aktivite, m al lekòl, m pa gen tan. Ok. Sa di w pa zanmi Leika? M pa zanmi Leika. Ou ta fè yon ti pase. Ou ta fè yon ti pase w vin wè zanmi an. Ou konnen m pa gen tan, manman m pa vle m soti twòp. Granmoun sa yo, m pa konprann yo menm. Li di w m pa byen avè l? Non, l pa di sa. Pou jan m wè w ye a, sanble w mouche a pa rale. Non, e pa sa. Ou konnen granmoun nan ap ban m pwoblèm, li pa vle m soti. Bon, e zanmi l ye kanmenm, ou ta pase wè l. M ka, m ap pase wè l wi, men lè m gen tan. An bon, ok, bebe. An pasan, yon bagay m pral regle la wi, li gentan ta, m ale wi sè m. Salye moun yo pou mwen. Gade ti bouzen an. L ap pete fant moun dòmi. Bouzen. Pa manyen la papa. Ou wè vin rale bay moun la. Sa w wè la, sa w wè la. Talè papa, talè mwen. Ah, se pa grapyay sa yo pran dlo a menm. Eskize. Eh, ou pa ka pote lè de kas yo, monchè, ban mwen kas mwen. Mèsi. Donk sa nou va mache ak lè pou nou kòmanse leve kawotchou sa yo wi. Fon pakèt machin mete nan lari fè makak epi moun tou razè deja menm. Dekouraje menm pou yal pa gen anyen ladan. Sa pa nèg ki te bo sou mwen yo, ban m rele Linet monchè. Sa li ka tou fè bwa kale sou nèg yo la. Yo frè, kote w ye la? Ah m wè nèg yo tout pase la, men nèg ki te vòlè sot valiz la menm. Kote w ye la? Toupre a la?